Bon, bonswa. Jodi a mwen te nan salon lakay nou. So, mwen fè yon ti tan la ke m pa t parèt kèk tan. So, aprè de twa ti pwoblèm pèsonèl, so ki fè ke m pa t gen chans pou m te ka parèt, pou m te ka fè show a jan m te pwomèt li m t ap vini prèske chak jou, ou di mwens de fwa pa jou. But, jodi a se prèske nan mitan semèn nan l ye, jodi a mèkredi, so m deside fè show a la pou m kapab kòmanse semèn nan yon jan byen. So, kòm m te di nou, m te fè nou konnen ke m pa t ap la, m ta prale nan yon, kòman dirèj, nan antèman Jòjya. So, tout bagay te byen pase. So, m gen kèk obsèvasyon, se poutèt sa ke jodi a m vin la pou m pale de show a. Si nou wè vwa m yon jan kòs, I mean, yon jan anwe, se paske m gen yon grip ki pral tonbe sou mwen. Sa fè ke vwa m yon jan konsa. Men, mantalman, mwen trè dispoze pou m ka vin fè show a avè nou. So, mwen yon jan manke nou, paske se te yon sòt de randevou ke m te gen avè nou pou m di ke m ap parèt pou m vin pote enfòmasyon. So, jodi a, se yon plezi. Non mwen se Frantz Paulin. So, for the Haitian Pundit, so m parèt la pou m kapab vin pote de twa enfòmasyon pou nou. So, premyèman, m te vwayaje, m te al Jòjya. So, m fè anpil eksperyans epi mwen fè anpil, kòman dirèj, obsèvasyon, e ke m pa pral rete pale anpil anpil, so m prale dirèkteman sou pwen ke m vle fè yo. Premyèman, premyè obsèvasyon ke m fè, se ke m vin dekouvri yon mwayen. Yon mwayen pou nou, kòman dirèj, lè n ap vwayaje, kòman ke si nou kondwi, kòman ke nou kapab reyèlman pake machin nou pou yon ti kras kòb. E ke mwen eseye fè li, m wè ke l mache. So, mwen genyen pou m pale sou sa. So, kòm mwen di nou, mwen fè anpil obsèvasyon nan sans sa. Now, kòm mwen di nou, se pa yon bagay ki fasil, ou konnen, pou vin fè show a, paske ou konnen, akoz de tout lòt bagay pèsonèl ke m ap deal avè yo, and then pou mwen fè research pou m fè show a. E m gon dat bann bagay ke m te reyèlman tcheke pou m te fè pou nou. So, premyèman, se ke gon bagay ke m ap pale, so sa ke m pral pale a la, ban mwen ale right on target. Se ke m ap pale de kankou lè yon moun ap vwayaje. Kòmsi, pwoblèm ke m te rankontre, se ke m abite New Jersey, e ke se Philadelphie ke m te al pran avyon. So, se Delta ke m te pran pou m te al Georgia. Men, te gen de dilema. Se either ke m kondwi from New Jersey, dirèkteman m ale Philadelphie. Lè m rive, nou te prale pake kay yon fanmi madanm mwen, epi pou nou te rele Uber, epi pou Uber te vin depoze nou nan airport la. So, de distans ke nou pake nan Philadelphia pou nou ale nan airport la, Uber ta pral chaje nou prèske 50 dola pou l te pran nou, pou l te al lage nou nan airport la. Apre sa, lè n ap tounen, nou ta pral pran lòt 50 dola ankò pou n te retounen, pou n te al chache kote n pake machin nou. Epi se machin nan t ap pake nan lari, so sa vle di ke nenpòt bagay te ka rive machin nan. So, opsyon sa, nou pa t twouve ke se te yon bèl opsyon ke l te ye, paske te pral koute n prèske 100 dola pou n te pake, pou n te ale nan airport la. Dezyèm opsyon nan, se ke se either ke nou pake bò kay fanmi madanm mwen, epi nou ta mande yo pou yo al kondwi nou nan airport la, apre sa lè n vini pou n ta rele yo pou te vin chache nou. Bon, n ap pwomote kankou endepandans, kankou pou nou endepandan. Nou, m ap di Ayisyen yo pou yo toujou endepandan, pou nou pa rely sou moun pou n ap mande sèvis, paske gen tout bagay a dispozisyon nou, gen Uber, gen Lyft, gen tout bagay a dispozisyon nou, so therefore ke nou pa bezwen tann yon moun ki pou rann nou sèvis. So, opsyon sa a, se te yon opsyon ki ta pral koute m prèske 100 dola, ou di mwens m te pral deranje yon moun nan fanmi an pou l ta al depoze m nan airport, epi lè m vini, rele l pou l te vin chache mwen, petèt se gen dwa pa l. So, or, lòt opsyon ki te genyen, se te either m pran Uber dirèkteman from lakay mwen New Jersey, epi pou m te ale nan airport la, e sa te pral koute m anpil kòb. Now, Amongan, e pa pou di Amongan eto mwen, non. Pandan ke n ap fè research, epi se te yon zanmi nou ki te pase dilema sa, epi li t ap pale a madanm mwen, epi li di madanm mwen sa ke, pou ki rezon w ap bay tèt ou tout pwoblèm sa, poukisa ke ou pa kondwi, ou ale online, epi gen Globo Parking, konprann? Se konpayi sa ki rele Globo Parking, ke w kapab wè la, e li di n ke poukisa ke w pa ale, epi ou rantre nan airport ke w prale a, epi w ap jwenn mwayen. Epi lè mwen efektivman ke m fè l vre, m al tcheke nan Globo Parking nan, lè m gade m wè, oh oh, m rantre Philadelphia Airport, epi pandan m rantre Philadelphia Airport la, epi lè m gade mwen wè ke yo pral fè m pake tou pre, tou pre bò lan otèl, tou pre bò airport la. E jan ke bagay Globo Parking nan fèt la, lè w pake tou pre lan otèl bò airport la, yo chaje w 5 dola. Yo te chaje nou 5 dola pa jou. Sa vle di ke nou pral fè 4 jou or 5 jou nan Atlanta, so chaje nou 5 dola pa jou. So sa vle di ke mwen anrejistre. Mwen mete ki dat ke m prale a, ki dat ke m ap tounen an, epi mwen peye. Epi, m kwè ke bagay la koute mwen antou 35 dola konsa. M kwè m peye. Epi, jan ke l fèt, nou kondwi de lakay nou, epi n ale dirèkteman, se te nan Sheraton Hotel ki te tou pre airport Philadelphia a, epi nou just rantre nan parking nan, kou n antre nan parking nan, epi te gen yon shuttle bus, epi shuttle bus la, nou mete malèt nou nan shuttle bus la, epi li pran nou, l al lage n nan airport la. Epi lè nou tounen, nou just prente resi a, epi lè n ale lan desk la, epi nou montre moun yo, epi moun yo just ban nou token, epi pou nou soti. Trè, trè fasil. M pa menm kwè m depanse yon bon 35 dola menm pou 5 jou ke m te fè a. E ke machin mwen rete nan parking nan nòmalman, sound and safe, pa gen anyen k rive li. Epi lè nou tounen, nou rele shuttle. M pa defwa m rele shuttle a, paske chak 30 minit shuttle a pase, epi gon kote w al kanpe, w al tann shuttle a, epi shuttle a pase, epi nou monte ladan li, epi l depoze nou. Senpleman, m depanse yon lòt 5 dola, 6 dola anplis, paske ou konnen fò m bay tip, e ke mwen bay chofè a tip. Sa vle di ke Global Parking Network, se youn nan, si n ap vwayaje, e m byen kwè lè m tcheke yo, ou kapab gade la, ou wè nèg yo, yo genyen deal prèske avèk twa ka airport, prèske ki lan Ozetazini. E w ap gade la. So, ou ka ale nan globalparkingnetwork.com, epi pou n ka tcheke. Si n ap vwayaje, nou pa menm bezwen kraze kò nou. Paske gen yon lòt bagay ki rele DAT, gen plizyè konpayi konsa. But, sa m wè ke se yon bagay ki affordable. Paske nèg sa yo, se yon third party ke yo ye e ke yo fè deal avèk otèl yo. So li trè bon si ke n ap vwayaje nou fè l konsa. Sa vle di ke nou pa bezwen ret tann e ke se yon moun ki pral depoze nou, oubyen nou pa bezwen Uber, e si w gen machin ou pral nan airport la, bagay sa, si w konnen ke ou pral fè 5 jou, 6 jou, 7 jou, ou miltipliye sa pa 5 dola, pa 6 dola, ou konnen ou peye yon 42 dola, yon 50 dola, epi you done. Paske si w pran Uber, Uber pral koute w yon bèl kòb pou ale, ou di mwens, lè w retounen, li pral koute w yon bèl kòb pou retounen. So, sa vle di ke se pi bon mwayen ke pou nou kapab fè, si ke n ap vwayaje, kèlkeswa nou nan JFK, oswa LaGuardia Airport, or Newark Airport, or ou prale Philadelphia, kèlkeswa kote w ye a, nan nenpòt state, sa vle di ke depi w al nan Global Parking Network, w ap konnen ke si gen yon airport ki atache avè yo, epi ou di mwen si gen otèl ki atache, paske youn nan bagay ke otèl yo fè, se yon fason ke otèl yo jenere sa ki rele traffic, e ke se yon ti change tou, paske gen yon pakèt bann parking nan otèl yo, otèl yo anpil ladan yo gen anpil parking ki empty. Pafwa ou gen dwa ale nan otèl ou jwenn ke yo full kapasite, then se sa ou chwazi yon lòt otèl ki pi pre a. So, definitivman palan, otèl sa yo pa plis ke 3, 4 mile de airport la. E gen yon shuttle bus la ki available ki pou pran, ki pou mennen w ale. So, m pa di w ke lè w al nan Global Parking Network la ou just tcheke konsa, tcheke review otèl la, paske Global Parking Network la se yon sèvis ke l provide ou. Se pa li menm ki provide ou parking nan. Se otèl la ki ba w parking nan, but nèg yo se yon third party, yo kolekte lajan, but se otèl la ki bay parking nan. So, sa vle di ke si w panse ke ou pral nan yon otèl, anvan ke ou klik ou al peye kòb ou, make sure ke ou gade review yo anvan. Review yo trè enpòtan pou gade ke kisa moun yo pale, ki pake deja, ki eksperyans ke yo deja fè nan otèl sa, si ke yo resevwa, si yo jwenn shuttle, si yo pa jwenn shuttle, ou di mwens si ke sèvis la te egzakteman sa ke yo te di li a. So, m pa vle kòmsi ke pou nou kouri, paske m di n Global Parking Network, epi n ale ladan li, epi nou just chwazi nenpòt otèl. Non, fò nou make sure nou fè research pou n gade ke si ke kote ou pral pake a e ke machin ou ap safe and sound, epi lè ke ou pake tou, si w ap jwenn shuttle ki pou mennen w nan airport la, epi lè w vini tou, si ap gen shuttle ki pou mennen w. E m garanti w, depi w tcheke review, w ap jwenn anpil moun ki bay review de otèl la. Mwen te tcheke kèk videyo, m te fè kèk videyo pou m te ka montre nou enfòmasyon sa yo. Bon, definitivman, m pa t gentan load videyo. But, pou le moman, sa ke m ap fè, m ap make sure ke mwen pran yon ti poz. Se konsa ke l ye. W ap gade la pou wè nan Sheraton, si w ale nan otèl ki tou pre Philadelphia Airport la, wè se 5 dola. Ou konprann? Gen kote ki chaje 7 dola, gen kote ki chaje 4 dola 50, 4 dola 50, 5 dola 49. Sa vle di ke pri sa yo, se pa jou ke yo chaje yo. So, sa vle di ke olye w al nan airport la dirèk, w al pake, w al peye 15, 20 dola pa jou, ou di mwens gen de twa lòt sèvis ki tou pre airport la ki bay parking tou, nèg sa yo chaje 15 tou, 16 dola pa jou, yo ba w shuttle. But, lan still Global Parking nan, .com nan, so sa vle di ke gen plizyè otèl ki arebò airport la, ki tou pre airport la e ke ki fè deal avèk konpayi sa, wè ke ou just ale online, epi ou just anrejistre, epi that's it. Depi ou anrejistre, epi ou di ki lè ou prale, ki jou w prale, ki jou w ap tounen, epi that's it. Epi genyen k chaje w 5 dola. Kan ou wè Sheraton sit la la, kò nou wè la, l gentan sold out, sa vle di ke pa genyen ladan. Se la m te pake. Lè m te prale, comment dirais-je, Atlanta, se la ke m te pake. So, e m te peye 5 dola. So, si w pa ka jwenn li la, gen lòt kote w ale, kòmsi gen yon lòt ki chaje 4 dola 50, epi ou gade review yo, make sure ke w li review yo. Li trè enpòtan pou kapab li review yo. Konprann? Ou pa just ale pake konsa, se just make sure ke ou li review yo, ou gade kisa ke y ap pale de li. Paske li trè enpòtan pou ou kapab gade review otèl yo. Se pa just ou ale nan otèl yo konsa e ke ou al pake. So, lè w ale nan Global Parking nan, ou yo ba w tout otèl ki available yo, epi ou gade konbyen kòb yo chaje w, premyèman, and then ou li review. Epi si ke ou aksepte, ou wè ke review a se yon bagay ke ou wè ki bon, then ou kapab fè deal avè yo, ou peye yo. E jan pri yo chaje w la, se 4 dola 50. Konprann? E ke that's it, menm kwa ou peye yon ti taks tou piti, epi si se 4 jou, 5 jou ke w ap fè, petèt bill la ka vin koute w 30 dola, 35 dola, epi that's it. So, sa vle di ke li koute w way mwen chè ke si w te prale pake nan parking nan airport la dirèk, ou di mwen si w ta pran Uber ki pou mennen w ale. So, just kondwi machin ou fè li. So, Global Parking. So, kòm mwen di nou, lè nou fin gade show a, ou di mwen si ke lè nou gen chans nou tonbe sou show sa, al tape li, globalparking.com. Ban mwen mete l ankò pou nou, globalparking.com, se la pou nou ale pou nou ka tcheke li. Ban m montre nou egzakteman kòman ke bagay yo te ye lè m te fè l la. W ap gade pou wè, men kòman ke bagay yo te ye lè m te fè l la la. Sa se pandan ke mwen te m pake machin mwen, lè m rive lan airport otèl la. So, m oblije pake machin mwen, se mwen avèk fanmi mwen lè nou te prale Georgia. So, nou pake machin nan la, sa vle di ke lè w rantre pa gen okenn moun ki mande nou kesyon, nou just kondwi dirèkteman epi nou rantre machin nan epi nou pake li. So, sa vle di, e ti gason nan ti fi nan avèk madanm mwen, then kounye a la, se lan otèl la nou prale la. Nou pral lan Sheraton, se lan Sheraton Hotel ke nou prale. So, pandan ke nou prale lan Sheraton Hotel la, sa vle di ke nou gentan depoze, wè, kote w wè shuttle la, nou gentan depoze malèt nou nan dèyè shuttle la la. So, se tann nou pral tann, paske se chak 30 minit ke shuttle la deplase. So, nou pral antre anndan lobby a, nou pral tann shuttle la pou l kapab pran nou, pou l ale avè nou lan airport la. So, sa vle di se yon bagay ki trè fasil. Ou just antre anndan parking nan, ou pake machin ou, apre ou depoze malèt ou nan shuttle la, oswa si ke ou pa gentan wè shuttle la la, ou ret tann avèk malèt ou, lè shuttle la vini. E n al tann nan lobby a, jan w wè a la, nou antre nan lobby otèl la, n al tann. Trè, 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 trè fasil. So, m pa t panse, lontan m te konn ap vwayaje, se te Claude m te konn ap deranje pou l al depoze m, lè m vini se gran frè m nan m ap rele pou vin chache m, ap fè yon dalbann tan. Apre sa, lè shuttle la vini, nou antre anndan shuttle la la, m montre nou, then kounye a shuttle la pral mennen nou nan airport la la. Trè, trè, trè fasil. Pa gen anyen ke nou peye ekstra. E di 5 dola ke m peye pa jou a, that's it. M pa gen anyen ekstra ke m peye, epi nou done. Se jan w wè li a la, e konsa. And then, apre sa, m montre w, nou desann e nan Delta nou t ap vwayaje, men shuttle la la, nan lè sa te gen ti snow, nou pran malèt nou, san pwoblèm. E patnè a ban nou malèt nou, kèlkonn nou gentan rive. Nou gentan rive way inèdtan, dezèdtan anvan menm. Konprann, se te jou epòk lè te gen gwo storm nan, e lè te di ke gen anpil flight ki te cancel. Bon, chans pou nou, e lan maten nou t ap vwayaje, so nou gentan rantre lan, nou gentan rantre, nou te gentan jwenn vòl la pou nou te gentan ale. So, nou te trè kontan ke nou te kapab fè sa. So, se sa ke m ap esplike w. Sa vle di ke lè w wè ke nou fè deal sa yo, w ap gade pou wè shuttle la depoze nou. Epi shuttle sa, se pa just pou yon sèl otèl, se plizyè otèl ki lan zòn nan ke shuttle sa desèvi. Ou konprann? Nou rantre lan airport la san pwoblèm. Sa vle di ke se yon bagay ki te trè fasil. Sa vle di ke m te ka pral peye Uber, m te pral peye 70 dola, 80 dola pou Uber al depoze mwen. Epi lè m tounen, m te pral peye yon 70 dola, 80 dola ankò pou Uber te vin chache mwen. Ou di mwens, m kondwi machin mwen, m pake machin mwen san pwoblèm. Epi sèl kòb sèlman ke m peye lan zòn nan. Sèl kòb sèlman ke m peye lan zòn nan. Wè li, otèl la. E di lè nou tounen kounye a la, ou al kanpe la, yo ba w ki kote pou kanpe pou tann shuttle la. Sa se lè n ap tounen an. Yo ban n ki kote pou n kanpe, nou t ap tann shuttle la san pwoblèm. Konprann? E ke lè shuttle la vini, nou pran shuttle la nòmalman. Sa se lè m montre w lè shuttle la vini, lè nou parèt la, epi shuttle la vin pick up nou pou l al depoze nou lan otèl la. So, m montre w la, se lè ke nou fini la, men n ale la, nan shuttle la, n N al bay malèt nou, nòmalman san pwoblèm. Se yon lòt moun ki vin pikòp nou la, nou bay malèt nou san pwoblèm la pou nou kapab retounen nan otèl la. Sa vle di esperyans la te trè, te trè, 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 trè fasil. Sa vle di ke m pa t gen yon movèz esperyans menm. Sa vle di ke m pake machin mwen, epi an tou, pou 4 jou sa ke m te fè deyò a, de mèkredi a dimanch, apèn si m depanse 35 dola, epi m bay 6 dola tip lè m prale a, 6 dola tip lè m tounen an, that's it. So, an tou m pa menm depanse yon bon 50 dola menm, e ke machin mwen la ap tann mwen san scratch, san anyen, epi m kondwi, epi m al lakay mwen. Ou wè ke se pa t aktivite sa ke m te fè, ou konn sa k ta pral rive, m ta pral depanse yon pakèt bann kòb pou m te ka ale ni lan Uber, pou m te ka ale lan bagay. So, se nan sans sa. So, kòm mwen di nou, mwen montre nou egzakteman men kòman ke m te fonksyone, men kòman ke m te fè li. Epi m al pran pwòp machin mwen, li machin mwen rete la san pwoblèm, pa gen okenn scratch ki rive machin nan, epi m pikòp machin nan m ale. Now, show a se yon show ke m t ap fè egzakteman pou m te montre nou pale de Ronald. Kounye a la, m pral pale nou de Naomi Osaka. Bon, se te yon plezi pou mwen jodi a pou m pale nou de Naomi Osaka. So, ban m retounen ankò paske pou m kapab wè sa m ap pale a la. Se yon plezi pou mwen pou m pale nou de Naomi Osaka. Manmzèl gen 20 an, manmzèl se yon Japonez, Asian Japonez ke l ye. Ok, se yon Asian Japonez ke l ye, li jwe tenis. E ke sa se news ke m ap ba nou a glans. E ke manmzèl reyèlman fè trè, trè, trè bèl pèfòmans. E ke li jwe, li te gen Australian chanpyona. E ke a 20 an, 5 feet 11 inches, ke manmzèl ye, li jwe avèk right hand li. Ah, monchè, manmzèl fè anpil, anpil, anpil aktivite. So, youn nan bagay ki genyen, se ke li te genyen Australian Championship la. Apre sa, li te al jwe avèk Serena. Bon, ou konnen Serena se yon tennis player ki reyèlman trè bon, se youn nan favorite tennis player mwen, epi se youn nan favorite tennis player Naomi Osaka tou. E ke manmzèl te al jwe avèk against Serena, e ke manmzèl, comment dirais-je, kale Serena 6-3, 6-2 nan first round nan, nan Miami. E ke se te yon match ki te trè intense, konprann, ou konnen Serena te akouche, li fèk akouche, e ke se premye fwa Serena retounen depi lè l akouche a, e ke Serena vin rejwe tenis ankò. So, youn nan bagay ki genyen, se ke m trè kontan ke Osaka genyen, but m konnen Serena, jan ke se yon player ki jwe trè byen. Bon, m pa reyèlman sipri ke Serena pèdi, paske ou konnen ke lè yon moun fèk soti nan akouchman e ke kò a poko reyèlman retounen lan pèfòmans shape ke Serena kounye a. E m gen enpresyon ke apre yon 2, 3 mwa ankò, oswa apre yon 6 mwa lè Serena retounen nan groove li, m gen enpresyon ke Serena pral bay anpil pwoblèm. Konprann? But pou le moman, Naomi genyen match la, e ke se te yon bagay ke manmzèl te trè, trè, trè etone de fèt ke l genyen an, paske li menm nan t ap di sa tou, li di konsa ke le plus souvent lè l ap jwe, li toujou mande kisa Serena ap fè, si Serena te nan plas li, sa Serena t ap fè pou l te fè. Konprann? E li di ke si l t ap gade match la, se te Serena l t ap gade. Jan w wè l di a la, if I was watching, se Serena ke l t ap gade. La a, se lè ke l t ap jwe avèk yon ti dam blanch e ke l te genyen koup sa, e ke lan Australie Airport ke l gen koup la, bagay sa yo. Manmzèl reprezante Japon, men pandan ke l lan Australie, e ke yo te vin fè li entèvyou, pandan yo vin fè manmzèl entèvyou a, epi manmzèl di konsa ke maybe li reprezante Japon nan tournament lan, but manmzèl li genyen double citizenship, li gen yon citizenship avèk Japon epi li gen yon citizenship avèk United States. Men li also trè fyè le fèt ke se yon Ayisyen ke li ye tou, paske guess what? Papa manmzèl se yon Ayisyen e ke manman l se yon Japonè. So, sa vle di ke menm lè ke li fèt nan o Japon, but sa vle di ke manmzèl still claim eritaj li. So, pandan ke manmzèl t ap fè entèvyou avèk youn lan, comment dirais-je, avèk youn lan jounalis ostralyen yo, e ke jounalis la te di manmzèl konsa ke, ah bon, m wè ke ou la, ou fè Japon yo trè kontan e ke ou reprezante eritaj ou. Manmzèl korije jounalis la, di non, Ayiti reprezante tou, paske papa l se Ayisyen, so l reprezante Ayiti tou. Sa se li menm ki avèk sè l la ki rele Marie, sè a se yon professional tennis player, epi sa se papa manmzèl tou, e ke ki rele Leonard. Ok? So, se papa li. So, La se kote manmzèl lan reprezante Ayiti, e ke ou wè ke manmzèl la li montre w ke l al Ayiti, tout bagay sa yo pou l kapab mete Ayiti sou map la. Donk, kesyon ke m ap poze, èske yon moun ki, kòman dirèj, yon atis konsa, bon, pa yon atis non, yon tennis player, wè ke moun nan li jwe tenis, e kounye a la, li reyèlman vin nan world stage la, anpil moun konnen li, e ke li reyèlman trè fyè pou l di ke se Ayisyen ke l ye tou. Wè ke nou menm ki Ayisyen, pafwa nou wont pou nou di ke se Ayisyen ke nou ye. Pafwa pou nou menm al Ayiti, nou wont pou nou al Ayiti, n ap di ke peyi a gen anpil krim ladan l, gen anpil dis, gen anpil dat. Wè ke li menm nan, li pa gen okenn pwoblèm pou l te ale, pou l te al reprezante peyi l. Jan w wè la, li pa t gen okenn pwoblèm pou l te ale, pou l te al reprezante peyi li. La ou wè la, l chita avèk yon pakèt bann timoun nan lekòl, kote timoun yo ye al chita la, san pwoblèm li reprezante li. So, se sa ki fè ke, kòman mwen di w, papa a fè yon trè bèl travay pou l fè pitit li. Léonard François, se konsa ke misye rele, e ke misye reyèlman reprezante, fè timoun nan konnen egzakteman ki eritaj li. La, se te yon lekòl ke paran yo te bati 20 ans de cela, e ke manmzèl ale nan lekòl la, l al chita avèk timoun yo la, e ke l ale reyèlman, kòman dirèj, mete peyi l sou map, e ke li vizite peyi a, li fè tourizm tou, vizite avèk zanmi, al nan Sodo, al nan, kòman dirèj, kote gen bèl bagay. Monchè, gen anpil bèl kote ann Ayiti, wi. E youn nan bagay ke m pral fè nan Haitian Pundit la, se ke lè m vwayaje, m genyen pou m vizite anpil bèl zòn, m genyen pou m montre nou egzakteman lè yon moun sot bò isit ou antre ann Ayiti, se pa just rete Pòtoprens senpleman. Gen anpil kote ke w ka ale, ke w ka al vizite nan peyi a pou w kapab mete peyi a an evidans. E se youn nan bagay ke peyi Dayiti, pou peyi Dayiti kapab reyèlman avanse, nou menm dyaspora nou gen anpil bagay pou nou fè. Premyèman, nou sipoze renmen peyi nou, nou sipoze anbrase kilti nou, nou sipoze reyèlman vizite peyi a, fè imaj peyi a, pwomote peyi Dayiti. Paske si blan pa pral pwomote peyi Dayiti pou nou, m garanti nou lè blan ale Ayiti, se bagay ki pi sal yo ke yo toujou montre, ke yo toujou fyè pou yo di ke Ayiti se peyi ki pi pòv nan emisfè la. Konprann? But se nou menm Ayisyen ki pou kòmanse pwomote peyi nou. Lè nou ale, kòman dirèj, Ayiti, nou menm lè n al fè vakans, lè nou desann nan yon ti otèl, fè review de otèl la, pale ki eksperyans nou. Si otèl la bon, ekri li. Si l pa bon tou, bay li pou yon lòt moun pa tonbe ladan li. Fò nou kòmanse mete Ayisyen yo, fò nou kòmanse fè Ayisyen yo pran men yo. Fò nou pa pè kritike yo. Kritike yo lè ke nou merite kritike yo, men lè ke yo fè bon bagay tou, fò ke nou praise yo, fò ke nou ankouraje yo tou. Konprann? Paske m wè ke kounye a la, gen anpil nan zanmi mwen, lè y al Ayiti, yo desann nan Decameroun, yo fè foto, mete nan Facebook, se bèl. Se pa sèl Decameroun sèlman gen, gen anpil lòt otèl tou. Konprann? E di ke lòt ti otèl ayisyen ki gen, lè nou rive, si nou wè bagay ke nou pa renmen, pale avèk manadjè otèl la, pale avèk mèt otèl la, esplike yo egzakteman men kisa ke nou ta renmen lè nou tounen pou nou te kapab jwenn ki chanjman ki pou yo fè nan otèl la. Kòm mwen di nou, se nou menm Ayisyen ki pou kòmanse mete tèt nou ansanm pou nou kapab bay peyi a yon booster. Nou pa ka ret tann de gouvènman toutan ki pou fè pou nou. Sa vle di ke gen anpil dyaspora ki gen ti tchotcho lan men yo, gen anpil dyaspora ki ka vwayaje, se nou ki pou kòmanse vwayaje, fè tourizm lokal la kòmanse fèt menn. Sa vle di ke lè nou ale, si w te vizite Okap, pwochèn fwa lè w ale vizite sid la, pwochèn fwa lè w ale vizite Jeremi, vizite Pòdepè, vizite Lilavach, konprann? Epi fè kèk ti foto, kèk ti videyo, kèk ti vlog, mete online, mete nan Facebook nou, nan Instagram nou, e ke pou lòt zanmi nou ki wè, ankouraje yo. Epi ekri tou. Fò nou kòmanse ekri, ekri, ekri review kote nou desann nan, si nou renmen manje a, si nou renmen akèy la, si nou renmen atmosfè la, ke pou nou menm lè nou ke nou ale, pou nou kapab egzakteman, pou nou konnen egzakteman kisa ke nou dwe atann. Kòm mwen di nou, travay la anpil, paske jan ke peyi Dayiti ye, gen anpil travay ki pou fèt nan peyi Dayiti. But, mwatye nan travay la, se nou menm ki pou kòmanse mete imaj peyi a an evidans. Se nou ki pou kòmanse pwomote peyi a. So, m trè kontan ke Naomi Osaka anbrase kilti li, paske li pa rejte kilti a, paske papa l se ayisyen li, li anbrase pati fanmi sa. Manman l se japonè tou, li anbrase li. Byen ke l gen dual citizenship, li gen pa Japon, li gen pa United States la. Ou m ta swete yon lè tou pou Leta ayisyen bay nou menm ayisyen ki bò isit la dual citizenship tou. Sa vle di ke se ke nou citizen ameriken, nou ta renmen citizen ayisyen tou pou nou gen dual citizenship nou. Sa vle di ke nou ta renmen ke pou nèg yo ki nan gouvènman ka kòmanse panse pou yo ba nou dual citizenship, paske m pa wè rezon ke nèg yo pa vle bay li. Paske l ap plis yon benefis pou peyi a. Si nou gen dual citizenship, ke nou pa genyen li. Sa vle di ke nou ka antre nan peyi a, gon seri de bagay nou ka fè. Pa de twa moun ki bò isit, ki gen knowledge, ki gen konesans, ki kapab fè de bagay ki serye menn. Fò ke nou kòmanse ouvè peyi a pou nou ka kòmanse rantre nou menm dyaspora yo, pou nou kapab pote konesans nou, pote savwa nou, pote tout bagay sa yo ale. So, sa vle di ke m pa pral rete anpil pale, paske kòm mwen di nou, jodi a m fè show a, byen ke mwen pa t reyèlman pare 100%, but kòm m te gen kèk tan m pa parèt, mwen di bon fò m parèt kanmenm pou m fè show a, pou m kapab vin esplike de twa ti bagay. So, m te vle pale de globalpacking.com nan, e ke kòm mwen di nou, si nou genyen entansyon al ladan li, nou ap vwayaje, nou gen dwa tcheke globalpacking.com nan pou nou kapab fè vwayaj la. Ou konprann, sa vle di ke pou nou pake machin nou, se yon altènativ ki trè, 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 trè senp versus ke w peye Uber, Lyft, epi ou al deranje yon moun nan airport al depoze w vin chache w. Ou konprann? So, sa vle di ke tcheke li. So, si pandan nou online lan tou, gen anpil lòt ti konpayi k ap vini tou k ap bay menm sèvis la, then nou ka tcheke yo epi n ap gade kisa ki pi bon pou nou. Ou konprann? But kòm m di nou ke chak state, chak city gen rate pa yo. M te pake Philadelphia, m te peye 5 dola, 4 dola 50 pou nan otèl yo. But si kan se nan JFK ou ale oswa LaGuardia Airport, otèl ki tou pre JFK, LaGuardia Airport yo, yo ka chaje 15 dola, 16 dola. But 15 dola, 16 dola ke yo chaje a, li still mwen chè ke si w al pake nan airport la dirèk, ou dimwens w al pake nan parking ki tou pre airport yo, ki fè sèvis sa. Sa vle di ke w ap still save yon 10 dola pa jou kanmenm. E si se nan airport la w ale menm nan, w ap peye nenpòt 20, 30, 40 dola pa jou, si se nan airport la menm w al pake. W al kite machin ou pou ale. So, se tout headache sa yo. Konprann? Epi yon lòt bagay tou, lè w pake nan airport la, epi w oblije ap trennen malèt ou pou ale anndan, ou wè ke lè w pake nan otèl la, shuttle a lage w egzakteman devan departure nan airport la, epi ou just pran malèt ou epi ou rantre epi ou ale san pwoblèm, ou pa gen okenn headache. Ou pa bezwen worry pou tikè, ou pa bezwen worry pou moun ap di w deplase, epi lè w vini ou pa bezwen ap ret tann anpil. So, kòm mwen di nou, mezanmi, m ap eseye fè tout efò ke pwochèn fwa m vin parèt pou m parèt avèk yon show ki pli danble, paske anpil ti research ap fèt, paske gen de twa ti news ki tonbe e ke m pral kòmanse fè research sou news sa yo, e ke n ap fè n konnen. Dabitid, kòm mwen di nou, nou pa pral wè mwen pou kèk ti tan la. Nou pral gen yon 2 semèn la, m gen de twa bagay ke m pral teke. So, m ap fin prepare, epi studio a tou, m gen de twa ekipman ke mwen order pou lè ke yo vini pou m kapab fè studio a, pou m ka gen yon studio konplè, pou m kapab fè show a pi byen. Konprann? So, sa vle di ke si nou pa wè m pou de twa jou, so nou pa bezwen enkyete, Haitian Politics la ap parèt kanmenm, paske m pa reyèlman give up, se just ke mwen fè yon ti repliye pou m kapab retounen pou la plus belle, pou m kapab fè show a. Kòm mwen te pwomèt nou, mwen gen anpil moun ke mwen pral kòmanse fè interview avè yo, and then mwen gen de twa moun ke m nan pou pale avè yo, so m gen garanti w apre mwa sa, nan kòmansman mwa avril la, petèt vè zòn 15 avril yo konsa, or 6, 7, non, pa, non, vè zòn 15 avril yo, then lè mwen reparèt avèk show a, then n ap jwenn de twa interview, epi n ap jwenn anpil fal, anpil background fal, so bagay sa yo ke m ap fè. Epi kòm mwen di nou tou, si nou genyen, e ke m pa pral rete anpil, e ke m pral oblije fèmen, and then, e ke à la prochaine. So, mèsi le fèt ke nou te akòde m odyans, and then si n gen nenpòt enfòmasyon, rele mwen, m pa gen okenn pwoblèm pou m pale avè nou. Bon, m garanti nou, lè m retounen, la prochaine fois, ke show a ap vin pi bèl, pli anfòm, so m garanti nou sa. Mèsi anpil, le fèt ke nou te akòde m odyans.